Yo. Boulos. Apèn pral tande mizik sa, mizik sa se tèlman rèd, brother. Bon, gen yon gou nan peyi konsa, sa jis ap tande mizik li. Oh, bon, m pral tande yon ti bout nan mizik sa, man. Ou jan. M pral chante l pou ou. Yeah. Smart Dave. Yeah. Juke mwen toujou clean. Anpil moun ap mande kote piti sa fèt. Yo, gad yon linèt, gad yon linèt. Pran sa la, la, la. 300 goud m pran sa. 300 goud ameriken. Ban m kontwòl misye non. Ah, misye zot ban m yon deran talè a papa. M ap drip a misye talè a la ba. M chita la, n ap drip. Kòman w ap drip a misye a? Ba, n ap byen pase bagay sa yo, koule byè nou, bay. Oh, misye pase kaka sou mwen, bay mwen, yo se bay mwen di misye. Ban 5 mesye n ap koule byè la nou ba de. Ah, non, m panse nan krèm ou t al bat koulout. Gèt man, mouche. Oh, mwen m panse koulout ou t al bat la, bat nèg. Ah, mouche, chita la. Sa fè w ap pale fò, w ap met koze m nan lari mwen. Oh! Brand new store ki ban mwen. Brand new store ki ban mwen. Pi gwo, pi gwo, pi gwo store, pi gwo shop ki gen nan vil Senmak la. Dread la, dread la te la vre papa. Men papa, fò w konnen. Ayiti pa gen lekòl vre menn. Edikasyon te konn resevwa lontan yo avèk kounya e pa menm bagay la. Maten an gon ti ki di m ekri papa. M ekri pap ba li. Men gade mwen, li di, kote lòt A? M di pitit gason nan, m pou mizè k gen nan lekòl, m pa t gentan kanpe ret aprann lòt A, e pap li te konn di. Pap, dandi. Yo, chita m pale avè w menn. Pale. Moman an la papa, sèlman fè chalè papa. Mwen m apèn ret sou yon manje. Sou dife a foup! Li poko depoze l atè. Poko depoze l atè. Glas. Ou fè glas? Oh. Dou glas mwen. Bon, glas. Ah, sa m te remake an reyalite. Gon kabrit ki akouche yon chen. Hey! Sa di m la? Kabrit la akouche yon chen, wi. Kabrit la akouche yon chen. Sa w konnen? Sa toufe menm. Mwen menm ki wè kabrit la gentan chè. M gen yon grangou nan lè, m ap bat pou l akouche. Mwen sove kwa, sove ka, pran m al vann. M sove sa pou moun yo. Men gade tout li pou son chen. Sa w fè avèk chen an? Pa fè chen. Gen de fenomèn ou pa ka sove. Si a detounen ankò pou m tande. Kabrit la akouche yon chen. Ok. Sa vle di la, genyen m pa pèdi. M di misye bay seri sa di m gen bay. Bay sa mwen a misye a li menm. Ou genyen m pa pèdi, se sa m di w frè m. M pa di w anyen ankò. Epa jodi a nou tout nèt depi nou fin bwè kleren bay nèg ap pale avè nou nap jis sou moun bay. Sa w sou ye menm? Oh. Ou wè kiyès kap pale avè w la? Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. M konnen gwo nèg ou ye, m konnen gwo nèg ou ye. Gad gwosè. Yo di w bagay ki reyalite w mon chita ap voye vant ou di konsa m sot bwè menm. Ebyen an mwen chita la chita ban m di w. Ban m di w papa. Ou pa konnen frè. Pandan m sou lanmè a bay m ap drip, bay drip, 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 pil bitch avè m bay, moun ap woule a goch a dwat bay. Epi gon reken k pase fouch! Sal mwen a pousyè men, se jou a sa. Sal a pousyè? Wi men. Se mwen ki te vle, se misye ki abitye vre. Mwen ap kite pou nèg. Voye mwen nye. Sa vle di sal a pousyè? Oh. Li pase sou dlo a sal a pousyè. Touch! Sou bato m te ye a, sal nèt a pousyè.